Se pa yon Benson ki fè lòt bò a la? Mesye, misye ap di l pa gen kòb, genlè misye pral voye kòb Ayiti. Misye pran kòb mwen an. Paske misye vin voye kòb la Ayiti vre wi. Ou wè, ou wè. Ou pral dezapwouve misye voye ban mwen. Pa tande non papa, kòm atis ou te ye menm. E a Bondye menm, lè swa w pa ka kite m dòmi menm, ou konn sa m di w la menm. Sa w te genyen menm? Wi m konnen jodi a e 24 desanm li ye menm, sa k pase? Ok, konbyen pwogram ou gen pou jwe jodi a la? 4 pwogram? Ebyen ok, m ap voye 400 dola ba ou. Antouka m ap voye 500 dola paske Christelle vin la fò m voye yon monnen ba li. M ap voye 500 dola, ou konprann sa m ap di w la? Paske nan Western Union nan m ye la, ou konprann, gen moun oblije kanpe sou liy nan, ou konprann? Paske ou konnen mwen menm sa m gen nan men m pa ka fini. Tout deyò a la e moun bay sa yo menm, sa k nan men m pa ka fini, m ap voye 500 dola an total, w ap bay Christelle 100 dola, e w ap pran 400 dola ladan l, ou konprann, pou w ka fè pwogram nan. Epi menm kite m dòmi, ou konprann sa m ap di w la, paske sa m genyen nan men m pa ka fini, èske w konprann? Ya men, Sa k gen la papa? Poze. Se pa kòb ou menm w ap voye Ayiti la menm? Ya, m ap voye kòb pou fanmi men. Ou pa konn si m pa bezwen kòb la ou pral voye kòb la Ayiti. Talè kouzen, talè. Kòman sa? Ou bon kenbe w 500 dola menm ou pral voye kòb la Ayiti menm. Kòman? On 500 dola m ba w m ba w kenbe menm. Ona, ona, Kat ti nana k ap jwe bosal. Si w pa poze.